Nan tutorial sa, nou pral montre kòman pou enskri e kòman pou kòmanse yon GoToMeeting. Ale nan gotomeeting.com. Lè w rive nan gotomeeting.com, ou ka peze Join or Free Trial. Klike sou Free Trial, pa egzanp. Lòt paj la pral mande pou mete premye non, dènye non, business email address ou, telefòn business lan, ki job title ou genyen, epi la pral mande w pou mete yon password. Avan w fini, li pral mande w pou mete konbyen moun ki travay nan konpayi a. Epi, dènye bouton w ap peze, se Sign Up. Lè w fin klike Sign Up, yon lòt paj pral monte pou konfime ou aksepte tèm avèk kondisyon yo. Lè w fin aksepte term ak kondisyon GoToMeeting, lòt paj k ap monte a, w ap siyen otomatikman ak tout enfòmasyon w te bay la. Nan paj w ap gade a la, se la pou fè tout sa w bezwen. Gade a la men dwat, sou tèt paj la, w ap wè yon bagay ki make Enter a Meeting Number. Se la, si w gen yon lòt reyinyon pou w ale, ou ka mete ID nimewo reyinyon sa a la, epi w ap peze sou Join, ou ka antre nan reyinyon sa a. Ok, ann fè sa ki pi enpòtan nan paj la. Kote ki make Set up your room, peze mouse la sou sa. Lè sa monte, ou pral wè ke se ou gon special link. Se link sa, kenpòt moun ka antre sou li pou yo join meeting ou an. Koulye a, ou ka modifye link sa kenpòt jan w vle pou l ka trè fasil pou lòt moun jwenn li. M ap chanje sa, m ap just mete Haitian Tutors nan dènye pwent lan, epi m ap save. Lè m fin save, ou pral wè ke chanm nan kreye pou mwen otomatikman. Epi tou, w ap wè tout lòt enfòmasyon sou chanm nan la. Ou pral wè ke non chanm nan la, w ap wè ke m gen yon spesyal link pou chanm nan. Yo ban m yon nimewo telefòn si yon moun ta renmen antre nan chanm nan pa telefòn. Epi tou yo ban m yon access code pou kenpòt moun ka antre. Si yo gen telefòn nan, fò yo itilize access code la pou yo antre nan chanm nan, pou yo ka pale. Non sèlman sa, gen yon link mwen ka kopye tout enfòmasyon sa. Li make Copy Invitation. Link sa, depi w peze link sa, ou ranmase tout sa t anba l la, se sa w ap voye bay lòt moun nan pou l ka antre nan reyinyon an nan chanm nan avè w. Koulye a, w vin voye envitasyon sa a bay tout moun ou ta renmen pou ki patisipe nan reyinyon avèk ou. W ap peze Start lè w pare pou kòmanse reyinyon an. Si se premye fwa w ap antre, l ap mande pou download epi pou install app la. Follow enstriksyon an pou w ka install app la nan konpitè a. Lè aplikasyon an ouvri, premye bagay l ap mande w, èske w ta renmen itilize konpitè oubyen telefòn pou w antre nan reyinyon an? Pou egzanp sa a, m ap chwazi konpitè. Dezyèm bagay l ap mande m, ki mikwofòn e ki speaker mwen ta renmen itilize? M ap chwazi sa ki nan konpitè a. Twazyèm bagay l ap mande m, kòman m ta renmen parèt nan reyinyon an? M gen chwa pou m ouvri kamera, mwen gen chwa pou m pa ouvri kamera. M ap chwazi pou m pa ouvri kamera nan egzanp sa. E pa bliye pou kite mikwofòn nan ouvri paske pou lòt moun nan lè l antre nan reyinyon pou l ka tande w. Lè w pare, peze I'm ready epi w ap antre nan reyinyon an. Lè ou antre nan reyinyon an, premye bagay w ap wè sou tèt aplikasyon an, w ap wè ou menm sèlman ki la, si se ou menm sèlman ki la. Lè lòt moun nan antre, w ap wè l. E lè w vin gade anba, w ap wè de twa bouton. W ap wè mikwofòn, w ap wè kamera. E pa bliye like and subscribe.